Kòman pou yon jèn fi renmen avèk yon nèg, ou pral ede manman nèg la lave a? Kote w jwenn sa? Al aprann kwit diri pito. Si w pa gen anyen pou fè, al aprann fè espageti. Lè w bare ak nèg la, lè 4, 5 timoun nèg la p ap travay, w a mete yon sachè espageti devan, w a degaje w fè kòb lekòl timoun yo. Al aprann fè kafe. Ou poko menm konn ak ki men yo kenbe yon grèp. Ou pa menm konnen non on kafe ki ka fè 5 tas kafe konbyen grenn magi yo met ladann. Ou pa konn sa. E pou mwen ou cho. Anyen m pap di w. Anyen m pap di w. E mwen ki ta pou moutre w, m pap moutre nou anyen isi ankò. L ale Bondye avè w legliz. Enben, li l ale, l ale ede manman nèg la lave. Pandan l chita l ap lave konsa, manman an gentan tann yon poud sou ti chèz la pou li. Epi l chita l ap ede manman an lave, ede manman an lave, ede manman an lave, epi dèyè l ap grate l. Manman di sa w gen la, pinèz la pa gen chèz, pa gen pinèz la, chèz la pa gen pinèz non. Li lè l ap grate, li di m pa konprann anyen non, grate, lè l santi l pa ka leve, li di woy, li kouri l ale. Manman an di w wè sa w fè, ou fè m mouye pil rad sa yo, epi w ale kite l nan men m, li konnen l poudre tifi a. Men, ou ta mande, men yon jèn fi ki chante nan premye koral, kòman l fè pran nan kout poud la? Li pran nan kout poud la paske l pa respekte prensip levanjil la. Prensip levanjil la, se kabrit mache ak kabrit, kochon mache ak kochon, poul mache ak poul, elefan mache ak elefan parèy li. Se prensip levanjil la sa wi. Ou pa respekte l, sa w pran se pa w. A de moun ki pap reponn mwen la. E kounye a, kisa l fè? Lè l kouri al lakay li, aprè 3 jou, kwenn kwenn Bondye ba l li a tounen vè, kale vè. Vè ap sot ladann, ap sot tonbe atè pitip, pitip, pip, pitip, pip, pitip, pip. A gentan konnen. Men legliz la pa konn sa. Man, kounye a l santi, manman an pa ka pran sant li ankò. Sa manman an fè, manman an oblije pran yon gòl pou l lonje ti manje ba li. Sa Bondye ba li ap kale vè, sòs ap tonbe. Manman an pouri l poutèt pitit li a. Pandan jèn fi a, lè jèn fi a sou 2 semèn kòmanse santi anndan legliz pa konn sa, men lè koral la pral chante nan premye dimanch, epi yo wè jèn fi a pa vini, lè yo mande, yo di y aprann li malad, epi dam misyonè yo debake lakay li. E sa m renmen ak fanmi an. Gen de moun legliz ki pa janm nan anyen, li pa nan lekòl di dimanch, li pa nan gwoup, li pa nan anyen, li pa nan koral, li pa nan entèsesyon, li pa nan manm dakèy, se wè yo wè l. Men lè w gen yon pwoblèm, kòman y ap fè konnen? Yo pran sèvant la, yo debake lakay sèvant la. Lè yo rive nan kay sèvant la, yo mande pou li. Moun yo deja rayi pwotestan deja. Yo di, a pa pwotestan nou an nan. Lè moun yo antre nan ti chanm nan, se tout moun bouche nen. Bay tifi a santi. Se yon bèl ti demwazèl. Timoun byen vini. Fin lekòl nan inivèsite. Men poukisa lòt la pouri lòt la la? Pa gen moun avè m la, pa gen moun avè m la. Si te gen yon manman la yo t ap konprann lè yon timoun fèt depi nan vant manman ap pase mizè avè l. Lè timoun sa fin fèt, manman an fè krèb la fè 3 jou, gen manman k fè 5 jou a tranche. Lè l mete timoun sa atè, pou timoun sa ret la pou atè ap pipi sou manman an, ret la ap pase mizè avè l, benyen l, pwòpte l, pou timoun sa vin gen bon pou lekòl, kounye a pou yo voye l nan kindègadenn, sot nan kindègadenn, ale nan primè, sot nan primè tonbe nan segondè, sot nan segondè nan inivèsite, pou w pouri l. Si te gen manman la, yo t ap konprann ou, men pa gen manman la. Pandan tan misyonè yo debake lakay li, epi yo di, Woy! Pitit fi nou an k nan eta sa a! Epi yo pran jèn fi a, yo leve l. Vèk anba do tifi a tankou yon rat ki pouri. Yo pran l, yo benyen l. M renmen fanmi an. Yo pran l, yo benyen l. Pastè gentan rele, lè yo rele pastè, yo di pastè, men eta se entèl ye, li di plonje avè l pou lopital. Ayayay! Gen de moun ki gen pwoblèm legliz la, pastè a pa ka kwaze bwa l. Ayayay! Gen de moun ki mache legliz la, ki nan pwoblèm, li vin tcheke pastè a, pastè a pa ka kwaze bwa l, paske sa se pa yon manm, e pa yon manm kwaze bwa l ye. Ay, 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 ay. Lè dam nan parèt, menm kote l parèt la, pastè a oblije degaje voye lopital, men e pa sa moun yo wè. Pandan moun y ap benyen tifi a, y ap pwòpte tifi a, y ap retire vè sou li, pandan gon dam misyonè ki ranpli ak Sentespri. E pa Jesus Christ non l t ap di. E pa tire l t ap tire anlè non. Li ranpli ak Sentespri, epi l avanse sou tifi a, epi l di chofe yon dlo ban mwen a yon fèy zoranj, epi l voye dlo nan kwenn kwenn nan, lave l, li lave l, li lave l, li voye dlo, lave l, li voye dlo, lave l, li retire vè l, lave l, li lave l, epi l pran sa medam yo konn mete lè yo gen mawon an. Kòman l rele ankò? M pa konnen, youn nan tèk yo. Li pran youn, li bouche kwenn kwenn nan. Byen bouche, epi lè l fin mete l, tache l byen tache, sere l epi l bouche li, epi lè l fini li kite l la, epi li jete vye matla sa yo. Yo gentan kouri al pran matla lakay yo, yo vini yo ranje kabann. M renmen fanmi an. Di moun kote w la fanmi m renmen w. M pa ka rayi fanmi sa a, m oblije renmen l, paske menm si manman m lage m, li p ap lage m, menm si sè m lage m, li p ap lage m, menm si frè m lage m, li p ap lage m, menm si tout moun lage m, men legliz la p ap lage m. E m te di w sa deja, m di w si gen yon kote ki te dwe gen lajan, se legliz. Paske m poko janm tande kote yon oungan fè òfelina. M poko janm tande kote yon oungan, e si l ta fè òfelina, l ap manje timoun yo. M poko janm tande kote yon oungan fè yon ti lekòl. M poko janm tande, paske tout oungan, si l ta fè lekòl, li menm ankò l ap manje timoun yo. Men legliz fè lekòl, legliz fè òfelina, legliz ede moun, legliz pa manje moun, men legliz ede moun. Ayayayayay. Dam sa, dam sa, non sèlman Bondye sove l, epi aprè 3 jou, li pa al kay doktè. E Sentespri di pa kite l al kay doktè, kite l la. Aprè 3 jou, kounye a yo mete moun fè relèv, moun k ap pot manje, moun k ap dòmi leve. Menm si fanmi l lage l se vre, manman pa la, men l di non, yo fè relèv, 2 jou 2 moun rete, 2 moun vin ranplase, 2 moun mete, 2 moun dòmi, se konsa yo fè l, jiskaske aprè 3 jou, kwenn kwenn dam nan leve l al legliz. Kwenn kwenn nan geri jiskaske l al legliz. Woy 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 Alon Bondye papa! Lè dam sa, lè dam sa vin rive yon moman, kounya la, li vin jwenn yon nèg pou l marye. Dam sa vin jwenn yon nèg pou l marye. Epi l rele m yon jou, l ap di m, Frè Dubuisson, mwen jwenn yon nèg pou m marye. Se vre, nèg la gen kòb. Se vre, nèg la mye prepare o pwendvi entèlektyèl. Li di sa, m dakò, m renmen l. M di, èske w renmen nèg la? Li di m renmen l. Men l di, Frè Dubuisson, gen yon pwoblèm la. Kòman m pral fè marye ak nèg la pou m pa di nèg la yo te, kwenn kwenn mwen te pouri? Paske men, te gen yon men dam misyonè ki te antre anndan l rale. Pa gen moun ki konprann sa m di a la. Sa vle di se yon kwenn kwenn ki dilate. Li di, men kòman m pral fè pou m di nèg la pawòl sa a? M di, pa di anyen. Pa di anyen. N ap rete jis nan dènye jou a, fò lesyèl di yon mo. Epi l rete la. Men sa vle di kwenn kwenn nan, li pa wè ki sa l pral di nèg sa a. Kisa l pral di nèg la k pase l? Epi pandan dam nan fin nan lavèy, yo gen yon bagay yo konn fè nan figi yo wi. Fasyal. Paske nan demen samdi maten l pral marye, epi pandan dam nan dòmi nan vandredi swa, e m te di l a la dènyè segond Bondye ap di yon bagay. Konbyen moun k ap tann pou Bondye di yon bagay pou li la? Bondye konn pale! Nan vandredi swa, yo fin fè yon fasyal pou li, epi l kouche sou do, l ap tann figi l netwaye. Pandan l kouche konsa atè a, e se sou yon pwent kabann, epi li gade l wè yon pèsonaj parèt, li di, ouvri pye w. Sa e pa dyab rasyal li ye, se pa dyab rasyal li ye, e pa dyab rasyal li ye. Ayayay, sa a se pa dyab rasyal ki vin gaspiye l. Pèsonaj la di dam nan ouvri pye w, epi dam nan ouvri pye l ba li. E pandan dam nan anndan, te gen yon pil moun t ap prepare resepsyon maryaj la. Nan tout lakou a, se moun ki plen lakou a. Sa vle di, yo, tout moun ap antre soti anndan kay la, men pandan doktè sa ap travay, pa gon moun k antre anndan an. Tande legliz, ou ka nan mache a, Bondye fè yon operasyon pou ou, wi. Kèlkeswa kote ou ye, lesyèl ka fè yon mèvèy pou ou, wi. E pandan dam nan kanpe, dam nan kanpe, li, mesye a di ouvri pye w, l ouvri pye w, epi l vin a, li gen yon valiz nan men l, epi l dezipe valiz la, li retire yon kwennkwenn tou nèf. Li retire yon kwennkwenn tou nèf. M ap di chak moun ki la, gade, Bondye gen mwèl tèt de rezèv, de rechanj. Bondye gen men de rechanj. Si se men w k ap ba w pwoblèm, Bondye gen men de rechanj. Si e pye w, Bondye gen pye de rechanj. Si e ponyèt w, ayayay! Si e zye w ki pa bon, Bondye gen zye de rechanj. Si, gade, kèlkeswa pati w gen nan kò w ki pa bon an, ou ka di Bondye chanje l pou ou. Epi l wè Bondye pa rale yon sachè, lè l gad nan sachè a, alò l pa t di Bondye non, li wè mesye a retire yon sachè, epi lè l gade sachè a, li wè se yon kwennkwenn tou nèf. Epi li anndan menm valiz la, li retire yon ti tounavis, li retire 4 vis nan kwennkwenn pa bon an. Medam, kote vis sa ye? Nou menm afè nou se pa nou. Kote l ye la? Kote l ye la? Kote l ye la? Ki kote vis sa ye? Li retire 4 vis nan kwennkwenn nan. Li retire 4 vis nan kwennkwenn nan. Pandan l ap retire 4 vis nan kwennkwenn nan, e pandan l ap retire 4 vis ladan l, epi li retire vye kwennkwenn nan, li mete l atè, li pran yon kwennkwenn nèf li mete, epi l vise l. Lè mesye a fin marye, lè mesye a fin marye nan samdi swa, li fin marye, epi li nan otèl, nan lune de miel, lè li rive a 2 zè di maten, mesye a rele m pou l di m, pastè, m antrave, paske m pa ka debouche kola sa a. Yon kola tou nèf Bondye mete. Leve men w di Bondye w gran! Avèk on nèg, ou pral ede manman nèg la lave a. Kote w jwenn sa a? Al aprann kwit diri pito. Si w pa gen anyen pou fè, al aprann fè espageti. Lè w bare ak nèg la, lè 4, 5 timoun nèg la p ap travay, w a mete on sachè espageti devan, w a degaje w fè kòb lekòl timoun yo. Al aprann fè kafe. Ou poko menm konn ak ki men yo kenbe on grèp. Ou pa menm konnen non on kafe ki ka fè 5 tas kafe konbyen grenn magi yo met ladann. Ou pa konn sa. E pou mwen ou cho. Anyen m pap di w. Anyen m pap di w. E mwen ki ta pou moutre w, m pap moutre nou anyen isi ankò. La lè Bondye avè w legliz. Enben, li lale, lale de manman, manman nèg la lave. Pandan l chita l ap lave konsa, manman an gentan tann on poud sou ti chèz la pou li. Epi l chita l ap ede manman an lave, ede manman an lave, ede manman an lave, epi dèyè l ap grate l. Manman di, sa w gen la, pinèz la pa gen chèz, pa gen pinèz la, chèz la pa gen pinèz non. Li lè l ap grate, li di m pa konprann anyen non, grate, lè l santi l pa ka leve, li di woy, li kouri l ale. Manman an di w wè sa w fè, ou fè m mouye pil rad sa yo, epi w ale kite l nan men m, li konnen l poudre tifi a. Men, ou ta mande, men on jèn fi k chante nan premye koral, kòman l fè pran nan kout poud la? Li pran nan kout poud la paske l pa respekte prensip levanjil la. Prensip levanjil la, se kabrit mache ak kabrit, kochon mache ak kochon, poul mache ak poul, elefan mache ak elefan parèy li. Se prensip levanjil la sa wi. Ou pa respekte l, sa w pran se pa w. A de moun ki p ap reponn mwen la. E kounye a, kisa l fè? Lè l kouri al lakay li, aprè 3 jou, kwenn kwenn Bondye ba l li a tounen vè, kale vè. Vè ap sot ladann, ap sot tonbe atè, pitip, pitip, pip, pitip, pip, pitip, pip. A gentan konnen. Men legliz la pa konn sa. Man, kounye a l santi, manman an pa ka pran sant li ankò. Sa manman an fè, manman an oblije pran yon gòl pou l lonje ti manje ba li. Sa Bondye ba li ap kale vè, sòs ap tonbe. Manman an pouri l poutèt pitit li a. Pandan jèn fi a, lè jèn fi a sou 2 semèn kòmanse santi anndan legliz pa konn sa, men lè koral la pral chante nan premye dimanch, epi yo wè jèn fi a pa vini, lè yo mande, yo di y aprann li malad, epi dam misyonè yo debake lakay li. E sa m renmen ak fanmi an. Gen de moun legliz ki pa janm nan anyen, li pa nan lekòl di dimanch, li pa nan gwoup, li pa nan anyen, li pa nan koral, li pa nan entèsesyon, li pa nan manm dakèy, se wè yo wè l. Men lè w gen yon pwoblèm, kòman y ap fè konnen? Yo pran sèvant la, yo debake lakay sèvant la. Lè yo rive nan kay sèvant la, yo mande pou li. Moun yo deja rayi pwotestan deja. Yo di, a pa pwotestan nou anndan. Lè moun yo antre nan ti chanm nan, se tout moun bouche nen. Bay tifi a santi. Se yon bèl ti demwazèl. Timoun byen vini. Fin lekòl nan inivèsite. Men poukisa lòt la pouri lòt la la? Pa gen moun avè m la, pa gen moun avè m la. Si te gen yon manman la, yo t ap konprann lè yon timoun fèt depi nan vant manman ap pase mizè avè l. Lè timoun sa vin fèt, manman fè krèb la fè 3 jou, gen yon manman k fè 5 jou a tranche. Lè l mete timoun sa atè, pou timoun sa ret la pou atè ap pipi sou manman an, ret la ap pase mizè avè l, benyen l, pwòpte l, pou timoun sa vin gen bon pou lekòl, kounye a pou yo voye l nan kindègadenn, sot nan kindègadenn, ale nan primè, sot nan primè tonbe nan segondè, sot nan segondè nan inivèsite, pou w pouri l. Si te gen manman la, yo t ap konprann ou, men pa gen manman la. Pandan tan misyonè yo debake lakay li, epi yo di, Woy! Pitit fi nou an k nan eta sa a! Epi yo pran jèn fi a, yo leve l, vèk anba do tifi a tankou yon rat ki pouri. Yo pran l, yo benyen l. M renmen fanmi an. Yo pran l, yo benyen l. Pastè gentan rele, lè yo rele pastè, yo di pastè, men eta se entèl ye, li di plonje avè l pou lopital. Ayayay! Gen de moun ki gen pwoblèm legliz la, pastè a pa ka kwaze bwa l. Ayayay! Gen de moun ki mache legliz la, ki nan pwoblèm, li vin tcheke pastè a, pastè a pa ka kwaze bwa l, paske sa se pa yon manm, e pa yon manm kwaze bwa l ye. Ayayayayayay! Lè dam nan parèt, menm kote l parèt la, pastè a oblije degaje voye lopital, men e pa sa moun yo wè. Pandan moun y ap benyen tifi a, y ap pwòpte tifi a, y ap retire vè sou li, pandan gen yon dam misyonè ki ranpli ak Sentespri. E pa dizòs klay non l t ap di. E pa tire l t ap tire anlè non. Li ranpli ak Sentespri, epi l avanse sou tifi a, epi l di chofe yon dlo ban mwen a yon fèy zoranj, epi l voye dlo nan kwenn kwenn nan, lave l, li lave l, li lave l, li voye dlo, lave l, li voye dlo, lave l, li retire vè l, lave l, li lave l, epi l pran sa medam yo konn mete lè yo gen mawon an. Kòman l rele ankò? M pa konnen, youn nan tèk yo. Li pran youn, li bouche kwenn kwenn nan. Byen bouche, epi lè l fin mete l, tache l byen tache, sere l epi l bouche li, epi lè l fini li kite l la, epi li jete vye matla sa yo. Yo gentan kouri al pran matla lakay yo.